Guys, nou wè, poutèt nou menm m ap manje lalwa a pito. 1, 2, 3. Yo, sa k ap fèt guys, se Samuel Dave, jodi a m tounen ankò avèk yon lòt videyo pou ou men. Anvan m kòmanse videyo a, si se premye fwa w ap gade videyo m yo, m ap di w byenveni sou channel mwen. Si w poko abòne, pa neglije klike bouton abòne an. Lè w fin klike bouton abòne an, klike ti klòch ki bò kote l lan pou w kapab resevwa notifikasyon chak fwa ke mwen menm mwen upload videyo m yo. Epi tou, si w pako follow mwen sou Instagram, w ap wè Instagram mwen li devan mwen an la guys, so ale follow mwen sou Instagram si ou menm ou poko fè sa men. So kisa ke nou pral fè jodi an, ou gentan wè li men, ou gentan konnen se yon challenge ke m pral fè. So kisa ke mwen pral fè, mwen pral fè yon challenge avèk Ayiti men. Nou konnen se Ayisyen ke mwen ye, Ayiti se peyi m, se peyi nou tout k ap gade videyo an la men. So kisa ke mwen pral fè, mwen chache online, mwen chache kòmsi kote ki gen kesyonè bagay sou Ayiti men. Mwen jwenn kòmsi gen 2 website ki genyen kòmsi kesyonè sou bagay Ayiti, kote ke w ap poze, y ap poze w kesyon epi tou ou menm w ap reponn kesyon yo men. Tout kesyon yo se, yo baze sou Ayiti men. So, mwen jwenn 2, gen youn ki gen 17, I mean, 10 kesyon, gen yon lòt ki gen 7 kesyon. So, sa vin pèmèt nou genyen 17 kesyon an jeneral men. So, kisa ke mwen pral fè? Mwen pral pran tès sa men. So, lè m fin pran tès lan, chak sa ke mwen, se kòmsi mwen jwenn 5 repons ki pa bon, m ap chwazi youn nan bagay sa yo pou mwen kapab bwè. So, premye bagay lan se lalwa men. Nou wè ke mwen gen yon lalwa la. M ap koupe lalwa pou mwen kapab manje yon bout. Dezyèm bagay la se yon grenn ze m ap bwè. Epi tou twazyèm bagay la se jenjanm. Katriyèm bagay la se sitwon. M ap manje sitwon sa si ke mwen pa jwenn repons yo men. Epi tou, dènye bagay la se lwil. Kòm w kapab wè la, sa se lwil lan ki nan sa. So, si ke mwen pa genyen, m ap kapab, si ke m pa jwenn yon kesyon, m ap kapab, m ap bezwen chwazi youn nan bagay sa yo pou mwen kapab bwè men. So, jan m di w lan men guys, si w poko abòne, pa neglije klike bouton abòne an, apre sa klike ti klòch lan pou w kapab resevwa notifikasyon chak fwa ke mwen menm mwen upload videyo m yo men. So, nou pral kòmanse tès lan guys. So, mwen ap genyen anviwon, ban mwen, ok, m ap gen anviwon 3 minit pou mwen kapab pran tès lan men. Gen 2 tès. So, chak tès yo, m ap pran 3 minit pou mwen kapab pran tès yo. Jan m di w lan, chak kesyon ke mwen jwenn ki pa bon, mwen ap manje youn nan bagay sa yo. Men Ayiti se peyi m menn. So, si y ap poze m kesyon sou Ayiti, mwen ta sipoze konnen tout kesyon sa yo. Pandan ke m ap fè tès lan, m espere ke nou menm nou ap fè tès lan ansanm avè mwen tou. Tès lan se sou telefòn mwen ke m pral fè li. So, m ap fè screen record lan pou nou kapab wè l pandan ke m ap pran tès lan. Epi tou, n ap kapab wè kesyon yo. Fè kesyon yo ansanm avè m, epi tou kòmante, di mwen si ou jwenn kesyon yo oubyen si ke ou pa jwenn kesyon yo tou men. So, nou pral kòmanse guys, nou pral genyen 3 minit pou nou kapab pran tès lan men. So, nou pral kòmanse guys, ban mwen ale nan telefòn mwen pou mwen kapab fè screen record lan pou m kapab montre nou. So, sa se, ok guys, so sa se tès lan ke nou ap gade la. Mwen gen 2 tès, ban mwen èske sa se premye. Gen youn ki gen 7 ke, men m a di 7 kesyon. Gen youn ki gen 7 kesyon, epi gen yon lòt ki gen 10 kesyon. So, sa vin fè ke nou genyen anviwon 17 kesyon. Men so, sa se premye tès lan. Sa se sa ki genyen 7 kesyon an. Nou pral kòmanse li guys. Jan m di w lan, mwen poko pran tès lan, so m te jis kòmsi chache li, epi tou m wè li, m potko menm eseye fè anyen ladan l pou nou pa di ke se koken ke m ap fè oubyen ke m te gentan konnen repons yo deja. So, m pral kòmanse tès lan guys, jan m di w lan, chak sa ke mwen jwenn ki pa bon, m ap oblije bwè youn nan bagay sa yo men. Swa m bwè sitwon an, swa m manje yon grenn ze, swa m manje yon bout jenjanm, oubyen m manje yon lalwa men, oubyen ke mwen bwè yon ti lwil men. Sa pral depan de sa ke mwen jwenn nan. So, bon, mwen prepare mwen pou mwen kapab kòmanse, mwen kapab kòmanse tès lan men. Si w poko bwè ji sa men, sa youn nan pi bon ji ki genyen. M kwè gen ji sa Ayiti, ji Mystic. Ji sa tèlman bon, m bwè youn chak jou. So guys, nou pral kòmanse ansanm avèk tès lan men. Mwen pral kòmanse. Jan m di nan, m ap genyen 3 minit. M ap genyen 3 minit. So mwen genyen konpitè m nan ki bò kote m nan la pou mwen kapab gade lè an. So ban mwen jis chanje li sou 3 minit. 1, 2. Ok guys, so pou mwen kapab konnen lè 3 minit lan rive men. So mwen pral kòmanse fè screen record lan. Apre sa pou mwen kapab kòmanse. So nou pral kòmanse nan 1, 2, 3. And, ok guys, so, Kòman w ap kapab gade la, tès lan li kòmanse man, nou kapab wè screen record telefòn mwen li bò kote nou an la, pou nou kapab fè tès lan ansanm avè m man. So nou pral kòmanse. Premye kesyon an di, quelle est la capitale d'Haïti? Sa byen fasil man, sa yon ti kesyon easy. Kapital Ayiti se Kap Ayisyen. Ah, ou panse m t ap pran Kap Ayisyen vre? Kapital Ayiti se Pòtoprens man. So tout moun konn sa deja. Dezyèm kesyon an ki se, quelle est la ville dans laquelle l'indépendance d'Haïti a été proclamée? Ah! Kesyon sa on ti jan difisil pou mwen. Yo di nan ki vil endepandans Ayiti te pwoklame. M kwè se, e pa Gonayiv, swa Gonayiv oubyen Kap Ayisyen, e pa Pòtoprens, e pa Pòtoprens. So m gentan retire Pòtoprens. So, se swa ke li, sorry guys, m potko kòmanse 3 minit lan non. Kounye a m kòmanse l. So sa pa yon pwoblèm. Ok, se, m kwè se, m pa, ok, m ap di Gonayiv. M ap di Gonayiv. Twazyèm kesyon an di combien de départements possède Haïti? Konbyen depatman ki genyen an Ayiti? Sa byen fasil tou, 10 depatman. M pa konnen si yo ajoute sou li pou kounye a, but lè m te an Ayiti, mwen te konnen ke se 10 depatman ki te genyen. Ok, katriyèm kesyon an ki di, Dans quelle ville haïtienne le séisme du 12 janvier a-t-il frappé le plus? Gonayiv, Gonayiv, Gonayiv m ap pran. M ap pran Gonayiv. M pa kwè Jakmèl, m pa, oh, Pòtoprens! M di la, m di Gonayiv kareman wi, Pòtoprens. Pòtoprens li te plis pase. M manke pèdi kesyon sa wi. So guys, m gentan reponn 4 kesyon man. Si w ap gade man, kòmante di m èske w ap reponn kesyon yo ansanm avèk mwen man. Epi tou, senkyèm kesyon an ki di, quelle est la ville haïtienne le cyclone Jeanne de 2004 est-il frappé le plus? So yo di nou nan ki vil Ayiti siklòn 2004 lan, sa ki te rele Jeanne nan te frape plis man. Mwen kwè se, oh my goodness, poukisa yo oblije mete Gonayiv nan tout bagay yo? So sa vin banm kòmsi, m kwè e Gonayiv wi, yeah, e Gonayiv m kwè l te ye. Mwen kwè se Gonayiv ke l te ye man. Quel est le plus haut sommet d'Haïti? Oh my goodness, m pa konn sa. M gentan konnen m pa konn sa. M kwè pa Pik Makaya. Swa Pik Makaya. M kwè Pik Makaya. You know what? M ap reziye m pran Pik Makaya. Pik Makaya. Epi tou, ok, nou rete yon dènye kesyon kounye a men. Gen yon kote ki di, quel est le plus grand monument historique haïtien? Sitadèl la? Oh, gade wè, men yo di le pont de Miragwàn. Ah, monchè, Miragwàn e kote m soti wi, tout moun Miragwàn yo la. M salye nou. M gentan konnen e pa Miragwàn, e pa pon Miragwàn nan. So, se Sitadèl nan pou l ye. So guys, mwen gentan reponn 7 kesyon sa yo man. So, sa se 7 kesyon sa ke mwen reponn yo. Yo te mande m kapital Ayiti, m di Pòtoprens. Yo te mande m kibò endepandans Ayiti a te pwoklame, m di Gonayiv. Nope, m chanje. Kap Ayisyen. Kap Ayisyen. M chanje, m pa nan Gonayiv ankò, Kap Ayisyen. Rete 27 segond. Konbyen de depatman Ayiti genyen? 10. E nan ki vil seyis lan te frape plis? So, sa se te Pòtoprens. Siklòn Jàn nan se te Gonayiv. Somè Ayiti ki pi wo an se Pik Makaya. Epi tou, pi gran moniman Ayiti an se Sitadèl Laferyè. So, rete 10 segond toujou. So, mwen prale submit li man, pou mwen kapab wè si ke mwen jwenn tout man. So, jan m di nou an, si ke mwen pa jwenn tout, m ap kapab genyen pou mwen bwè youn nan bagay sa yo ki la man. M pa anvi bwè anyen la, but m espere ke mwen jwenn tout man. So, lè a gentan rive guys, mwen prale pou mwen kapab wè rezilta yo. So, ann ale. Oh! M pèdi guys. I mean, m pa pèdi, but gen kèk, m pa jwenn 2 kesyon, paske m fè 61. M te sipoze fè 100 sou 100 men, so nou prale gade pou nou kapab wè ki sa ke mwen pa jwenn nan. Men kòman m fè pa jwenn bagay sa yo? Ok, ann al gade pou nou kap, oh my goodness. Ou wè m fin pran Gonayiv la wi. Oh, m fin pran Gonayiv la wi, sa m chanje m di Kap Ayisyen kareman wi men. Oh. Kiyès m pa jwenn ankò? Pik Lasèl? Ah, come on, m te sipoze jwenn tou lè 2 bagay sa yo wi men. So guys, mwen gentan genyen 2 bagay pou m bwè la men. So nou prale nan lòt tès lan guys. Mwen prale pran lòt tès lan pou mwen kapab wè si ke mwen ap genyen nan lòt tès lan tou, oubyen ke si ke mwen ap pèdi nan tès sa tou men. So, nou pral kòmanse, sa se dezyèm tès lan ke w ap gade an la, m ap jis bezwen chwazi bon repons lan menm jan ke lòt la te ye a. Oh, sa e menm kesyon ke yo te poze m talè a, quelle est la capitale de la République d'Haïti? Sa byen fasil, se Pòtoprens. Tout moun konn sa men. Nan quelle année a-t-elle déclaré son indépendance? 1804. Ah, m te konn sa, m te konn sa. Ay, se byen, wi. Laquelle de ces langues est officielle d'Haïti? Oh, kreyòl, monchè. Oh, apa pa gen kreyòl la, enben fransè li ye, li pa ka espanyòl. So, kreyòl. Anmwey, quelle est la monnaie du pays? Goud! Oh, oh, ti bagay sa byen fasil menm. M pa menm bezwen 3 minit la. Ti bagay sa byen fasil pou mwen, wi. Ok, katriyèm kesyon an, ok, te goud. Comment s'appelle le pays à l'époque coloniale? Sendomeng! Oh, oh, men yo tou ban mwen la. Ban m wè si Sendomeng, si yo pa ban mwen lòt chwa pou m chwazi. Sendomeng, Ginen, nope, Sendomeng ke l te rele. Oh Bondye, m espere sa wi. Se, m gentan gen 2 bagay pou m bwè la. Quelle a été la prince. Oh, m pa konn sa. Sa genlè e kanasik ke l ye. E pa t koton. Oh, oh, Ayisyen pa t konn fè koton, li pa t konn fè kafe. So e kanasik. M pran sik la, tande. Rete 7 kesyon. Lequel de ces pays est. Oh, République Dominicaine. Yo mande m ki peyi ki pi pre. Guys, si w wè ke m ap fè erè nan fransè m yo, e pa fòt mwen. M gen lontan m pa pale fransè, so m bliye kòmsi m pa janm fè practice, so e pa fòt mwen. Nou pa bezwen di m anyen nan kòmantè a, tande. An 2010. M pa konprann bagay sa non. An 2010. Oh, yo mande kisa ki te pase an 2010. An 2010, e tranbleman de tè a. So, e seyism lan ke li ye. Que signifie le mot Haïti? Let's see. Pays du soleil couchant, pays de paradis, peyi paradi monchè! Oh! M pa menm bezwen gade lòt bagay yo non, Ayiti cheri doudou m nan wi. Konbyen minit video sa gentan ye la? 12 minit. Dènye kesyon an guys, sa se dènye kesyon an, quel navigateur a découvri Haïti en 1492? Christophe Colomb oubyen Donald Trump? Christophe Colomb, so guys, m gentan reponn tout kesyon m yo la guys, mwen espere ke mwen jwenn tout men. Paske si m pa jwenn tout, m pral oblije bwè yon lòt bagay e m pa anvi, gon bagay la m pa anvi bwè l. Bagay sa a m pa anvi bwè l vre. So, nou prale guys pou nou kapab wè si ke mwen genyen nan sa men. So, m pral annik klike sou koreksyon epi tou y ap ban mwen repons yo men. So, mwen pral kòmanse 1, 2, 3, and, ban m wè si m ap fèmen je mwen, ban m wè si m genyen. M genlè jwenn tout. Oh! M pa jwenn yon sèl kesyon. Sa vle di m gen 3 bagay pou m bwè? Come on! M fè 90. Oh, 2 kesyon m pa jwenn wi. 2 kesyon wi. Non monchè. Sa k pase la? Kòman m fè, kòman m fè, kòman, sa w di la? Yeah, paske e 2 kesyon m pa jwenn, paske e 2 sa m wè ki an wouj sèlman, apre sa tout lòt yo an vè, sa vle di m jwenn tout lòt yo. M pa wè pou sa e 90, oh e 90 yo, yo ban mwen. E paske m wè yo di m m jwenn 18 sou 20, sa k fè m panse ke e 2 kesyon ke m pa jwenn nan. So guys, sa se te kesyon yo men mwen espere ke nou t ap jwe ansanm avè m men. Si w t ap jwe ansanm avè m, di mwen ki nòt ke ou fè men. Di m ki nòt ke ou fè. Pa ban m manti. M pral li kòmantè yo, pa ban m manti. Di m si ou jwenn tout kesyon yo, oubyen si ou pa t ap jwenn tout kesyon yo, guys. So, mwen te gentan gen 2 bagay pou mwen bwè nan lòt lan. So, kounya la mwen rate youn. So, mwen prale bwè 3 bagay, man. Oh, Bondye. Bon, mwen kanpe screen record lan. M kanpe screen record lan. So, guys, mwen prale kòmanse. Mwen prale bwè 3 bagay lan. Premye bagay m ap chwazi pou m bwè an, se. M ap chwazi lwil la. M ap chwazi lwil la pou m bwè. Paske. Guys, sa e bon lwil li ye, e pa fake lwil. Tande, bon lwil. Bon lwil sa ye. Oh, Bondye, papa m nan. Alright, guys, so, nou wè ke mwen mete lwil la nan sa, so mwen prale bwè lwil lan kounya la. Ok, ann kòmanse, 1, 2, 3. Pa eseye fè bagay sa lakay ou tande, pa eseye bwè lwil. Jamè. Ooh! Ahm! Humm! Katriyèm, dezyèm bagay ke m ap bwè an se, you know what? M ap manje lalwa a. Paske bay, swa m manje, oh, oh, you know what? Ban m manje sitwon an pito. M ap manje sitwon an pito. M pa pral met anyen nan bouch mwen la ankò. Oh! Guys, m ap manje yon bò sitwon tande, nou wè li? Yon bò sitwon. Oh Bondye! This is not good. Ay! This is not fun. Ay! Ayiti, ou wè sa w fè m? Ay! Guys, sorry, sorry. M oblije pran bon ti ji dèyè l. Si m pa bwè l, l ap ret sou lestomak mwen. Oh! Alright guys, m met yon dènye bagay pou m pou m bagay la. Sa m ta manje la? You know what? M pral, bon m ap pran sòs jenjanm nan. Si m wè m ka manje l, m ap manje l. Jenjanm nan, kòmsi, kòmsi m pa konnen si l amè oubyen si l pike. M ap manje jenjanm nan pito. Oh! Lwil lan ret sou lestomak mwen toujou. You know what? M ap manje lalwa a pou nou menm guys. Poutèt nou menm m ap manje lalwa a pito. M ap manje lalwa a pito. Oh my goodness, men vant mwen ap rele tiyodò, tiyodò. Oh! Mwen se son telefòn k ap sone anndan vant mwen wi. Guys, nou wè, poutèt nou menm m ap manje lalwa a pito. Poutèt nou menm m ap manje lalwa a. Oh my God! Oh, sorry guys, I'm sorry. I'm so sorry guys. Wè, men bout lalwa a, m pral manje l poutèt nou menm. Si m mouri, Si wè nou wè, si wè nou pa fin gade videyo sa a, konnen m pa la ankò. 1, 2, 3, 1. Bout sa twò gwo, oh! Bout sa twò gwo, mezanmi. On ti bout konsa. Alright, 1, 2, 3. Ah! M pa kapab ankò. Oh my God, this is nasty. Guys, m pa kapab ankò. Sa pi vye bagay m te ka manje nan lavi m. So guys, m ale. M ap mete fen nan videyo a la, tande, m pa kapab ankò. M ap di w mèsi paske w te gade videyo a man. Si w poko abòne pa neglije abòne man. Ban m yon like man. Ale follow mwen sou Instagram, Instagram mwen se Instagram mwen se Samuel Dave wap wèl devanm nan la guys so ale follow mwen sou Instagram epi tou abòne sou channel la man pataje video ansanm avèk yon zanmi w fèm konnen nan kòmantè a si ke ou te jwenn tout kesyon yo man epi tou yeah guys nap kwaze yon lòt fwa pou yon pwochèn video man m manje bagay yo vre tande nou wè nou wè sa e sitwon an ke m manje an sa e bout lalwa a ke m te pran an epi tou e nan sa lwil la te ye a nou wè pa gen yon ti kras ki ret ladan. So guys, m ale men, n ap kwaze yon lòt fwa pou yon pwochèn videyo. M renmen nou anpil guys, mèsi paske nou toujou gade videyo m yo. Mwen di nou mèsi ankò man, mwen vrèman vrèman apresye sa. So n ap kwaze yon lòt fwa pou yon pwochèn videyo. Peace out! Boom!